E m pi frajil ke chèf la. Paske mwen nan do l menm menm. Mwen fini kou li menm, li va nan kaka a nèg. E li va nan kaka prezidan tou. Prezidan li menm l ap fè teyat, nou menm nou va nan teyat a nèg nou menm. Ou wè sa m ap di w? Prezidan li menm, pou kilè n ap bay prezidan vag, se lè l ale. Toutotan li la, nou p ap janm ba l vag. Jiskobou. Depi yon nèg fè erè kounya la, nan game lan la, e li k ap tonbe. Kòm nou tande n gen manda nan mouda n, nou pa nan afè a chèf nou menm. Nou sòm revolisyonè, n pa bandi, n pa chimè, ou konprann? Kòm tande ich nou la, yo manda nan mouda n. Nou pa nan afè nèg yo. Si Hervé bay zam li pou bòz, si kò bay zam li pou bòz, ou konprann sa m ap di w la, ou bagay konsa l ye. Nou nou koupe ak manch pou n defann pouvwa nou menm. Kilikou, kilikou. Chak blòk gon jeneral. Kilikou, kilikou. Site Solèy kanpe. Nèg Dèlma byen fache. Jeneral la pale. Lò sa mwen kontinye. E chak blòk gon jeneral. Kilikou, kilikou. Chak blòk gon jeneral. Kilikou, kilikou. Site Solèy kanpe. Nèg Dèlma byen fache. Jeneral la fache. Sa se nèg sa yo la. Sa se nèg sa yo k ap pwopoze fè lekòl, fè yo tokay. Nèg sa yo si yo te gen lanmè yo, nèg sa yo ta koupe pare vil la. Nèg sa yo pa gen lanmè yo, ale kilikou yo Men mesaj n ap voye se bay opozisyon an se Anel Belizaire. Se misye yon ranfò m ta bezwen sa fè. Anel Belizaire e mesye yo gen mesaj pou ou la. Paske nou bezwen de seri de jesyon nan baz nou 1, avèk tou nou bezwen de seri de minisyon tou pou nou moutre misye ke nou menm nou pa nan tenten nou menm ke ti jèn. Nou vle batay, nou vle voye misye ale. E si n jwenn de seri de lòt geto kanpe menm jan avè n Okay, nou voye misye ale deja. Paske PHTK la pou kraze geto nan ki sans? Bay kòb lan geto, bay jèn fanm kòb, bay lòt geto bad boy kòb pou yo kraze mouvman. Men nou menm, tout sa yo voye ban nou, nou kanpe dan, nou pa nan pran yon goud nan men yo. Ou konprann sa m ap di w? Sa vle di rejim sa nou pa vle, nou bezwen voye l ale. Se sa n ap voye bay Anel Belizaire ase pou l voye ranfò pou nou ase. N ap bezwen prezans misye tou. Nou te gen yon gwo militan k mouri Okay, Robo. Yo te ba. Robo, e misye te mouri nan manifestasyon. Misye te mouri nan manifestasyon. Nou te nan manifestasyon sa tou? Misye, e sa k fè misye, e sa k akoz misye, sa k fè m vin kenbe zam. Misye te yon gwo sòlda. Opozisyon yo te fè grimas, yo te voye lajan bay opozisyon yo. Zozye avè Vèvenn, yo voye kòb ba nèg sa yo. Nèg sa yo pa fè jis anyen. Kounye a, men jis kounye a, ton Vèvenn, men jis kounye a nèg a nan mòg, yo pa janm regle anyen pou nèg a la. Jiskaprezan, misye pako antere ditou. Yo kenbe kòb la. Lapolis pa vle bay mò pou yo antere. Epi vèvenn menm lan, nèg sa pa janm di anyen. Kòb sa yo. E jiskaprezan nou pap bay vag, ou konprann sa m ap di w. Sa vle di nou menm, sa fè n kenbe zam a la men la. Toutotan Jovenel pa ale, kling kilikou a pap janm bay vag. Paske chak blòk gon jeneral. Kòm animal la nan mal, li nan mal nèt. Tout sa n ap fè. Nou bezwen nan pozisyon pa n nan, fòk Jovenel ale. Ok, ok, ou mande m lapawòl, nou pral vrèman trè kout paske nou pral fini. Pou n fini nou menm, bon, kòm yo di y ap chèche Kilikou toupatou, nou menm ki nan do Kilikou a, m pa kache pale nou, èvè moun ki vin pran Kilikou a, yo prale a tout pèp ki nan savann nan paske nou tout nèt ki kanpe ak Kilikou paske Kilikou e bagay pozitif l ap fè pa gen okenn aksyon negatif k ap regle konprann tout granmoun tout timoun nèt depi e Kilikou yo pale ou konprann sa vle di tout moun gentan asepte paske Kilikou pa fè bagay negatif ou konprann nou gen tribinal pa nou pou n jije moun ou konprann sa vle di Kilikou nou menm depi yo vin pran Kilikou ou mèt konnen tout pèp savann nan nèt prale avè l nou yeah. Pa pwoblèm mesye. Kèt, nèg yo pa vle kite m ale non la. Ayy. Chèf, eskize m wi m salye n anpil pase pou bèl misyon n ap ranpli pou mwen an. Wè jeneral Kilikou s on nèg m garanti w sa, si misye pa t bay respè pou blòk savann nan, se moun nan savann nan ankò ki t ap arete misye, li remèt li ba lapolis. E misye ap fè on bon misyon. Ti vòlè, malfèktè, n ap desetire sa yo nèt nan liy savann nan chèf. Men m garanti w sa, wè savann nan tèlman tolere Kilikou, pa gen yon bagay Kilikou fè nan savann nan ki pa enpòtan pou nou. Tout sa l fè, verite. Kan l fè yon lè, nou kite tout machann fonksyone. Lè machann fin vann, nou fè machann yo antre, ba n lari a pou n okipe, n ap desitire yon seri de enkoni ki ap antre nan liy nan, nou pa t janm vle enkoni sa yo. Sèl sa se n ap fè, n ap fè travay nou an kòrèkteman. Nou pa nan vòlè, nou pa nan kase kay moun, nou pa nan leve nan nwit, nou pa nan touye moun. Kont yon rejim ki pa bon, epi n fini. Jovenel Moïse. Ok, men nou antann nou, mesye, mesye, nou antann nou nan vil la, nou antann nou de baz an baz, e nou gen kontak antre nou. Nou gen lòt baz. Se sa. Nou pa fas okenn baz. Se sa n ap mande tout baz nan vil Okay, pou yo konekte avè n, pou yo fè nou fè yon sèl, pou n voye pouvwa sa ale. E n pa bezwen anfas. E sèl mesaj m ta voye ba chèf. Tout nèg yo gen mesaj definitivman e fò n fini. Opozisyon Pòtoprens lan, se ke nou menm nan zòn nan la, nou manke minisyon, nou manke minisyon pou nou travay, pou nou si Chèf opozisyon Pòtoprens lan vle ke pou nou voye Jovenel ale, pou nou ede l batay vre, men fòk li fè efò kanmenm pou l voye minisyon ba nou, paske nou menm gen anpil ti jèn la ki ta renmen gen manch nan men pou yo batay. Akoz de sa, se manchèt y ap itilize e wòch y ap itilize. Anpil kran. Sa vle di nou bezwen anpil men, nou bezwen Arnel Belizaire espesyalman ki pou ede n, ki ban nou pou ban nou ranfò. E si misye vle nou batay pou li vrèman vre, se ke sa m di l la pou li ede nou pou nou jwenn yon opozisyon pou nou voye manch ba nou pou nou travay tou menn. Paske sèl sa mesaj sa m ta fè pase. Dènye mesaj n ap ba yo, n ap ba yo tou, lè yo bay yon kòb pou nan opozisyon an pou l distribiye, pou l jere geto, nèg opozisyon konn sa yo fè, yo pran kòb la, yo achte.